Misye di, yeah, m pral cho a zozo wi, m di, e vre? Mwen menm m gentan ap eksite, m wè se yon ti jèn bagay, li santi bon, m gentan, tout koko m gentan konsa. M di nou bòbòt mwen fè sa. Depi w wè m anvi fè bagay, oubyen m ap pale w wè bòbòt la kòmanse gon ti shake tranble l ap fè. Epi, lè a rive nou pral nan match. Depi sou souse tete a m gentan pèdi nan, m mouri nan fim nan. Misye pa p regle anyen. Pran ti pwent tete m, plen tout tete m a krache. Mezanmi, misye, m mande misye men pwent tete a la, m wè misye ap souse tout arebò, mwen menm men pwent tete m pou souse pou mete m. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Kaka k pral voye. Ok, m reziye m la, pase kleren nan tèt mwen, m gentan, m bwè kleren an sou feeling nan. So, se sa pou m regle sa k gentan nan tèt mwen. Nan mal, nan mal, m ap chèche voye m kanmenm. Oh, oh, misye di m, kounye la, m wè misye p ap regle anyen nan souse tete m, m vin pa nan sou karese ankò avè l, m pa nan manyen, m pa nan anyen. Misye bwa l gentan rèd, m gentan wè so, an nou fè sa n ap fè a, stop karese m, pa manyen tete m, you know, m pa sou bagay sa yo. You know, let's just fè bagay. Oh, no, oh, that was the worstest sex I ever had in my life. Ou konn tande yon moun w ap fè bagay a moun nan, moun nan ap rele bang, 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 bang. Sa vle di m poko pran bang nan, m gentan tande bang nan. M tande bang, bang. Se nan kisa m pran la? Misye fout m yon seri de pwent. M pran tout konyen an fèt an pwent. Gon dènye kote m wè misye rete bang, bang, bang. M di, hey, stop. Li di, what happened? M di, m p ap ka fin konyen. Tout koko m fè m mal. I'm not enjoying it. You know, it's because m te gentan gen lapawòl avè w ki fè m rive la. Ou depi nan souse tout, m kanpe konyen an menm pou m esplike misye sa. Depi nan souse tete a, w ap bave, lage krache tout anba bwa m. Se pa konsa moun souse tete. Lè w ap souse tete, ou souse tete pou ramase krache w, ou woule l sou tete a nan bouch ou, ou ramase l. Tout krache pa w yo koule anba bwa m. Sa pa rele w konn, ou pa konn souse tete. Sa se nimewo 1. Epi m di dezyèmman, bagay konyen beng, beng, beng sa, m pa konn si se tire w ap tire, men w tire twòp nan mouda pa m nan mwen menm. M di w p ap kap konyen m konsa. Misye di, so how I'm gonna come? M di, you gonna figure that out. Ou ka kenbe bat laponyèt, ou ap rele beng. Misye di m non, li pral ann try li ankò. Mwen menm se yon moun ankò, m di nou kleren m nan nivo mwen, m te gentan pwograme tèt mwen. M bezwen voye, m di bon, m pral fè yon jan a misye. M di misye kouche, ban m monte sou li. M di ban m monte sou ou, e fwa sa, ou mèt souse tete m, w a bwè krache pa w, paske ou anba. Krache a bouke sispann koule anba tete, anba bwa m. Kounye a la, misye, m chita sou tèt, m chita sou li. Tonnè kraze m, sa m ba l regle a, e pa li l ap regle. M di misye souse tete a, kenbe tete a nan djòl ou, souse tete a, epi m ap gouye. Misye se pandan l anba, wi. E, beng, beng. M tande beng nan, tonnè boule m, m di misye m p ap fin konyen a beng ou an, ou fin konyen. On beng, on beng. Mwen kon lè m ap ride dick la, misye ap beng mwen anba toujou.